Jodi an m ap di nou, mwen konnen ke peyi a gen anpil pwoblèm mizè, anpil pwoblèm ensekirite. Men sa m vle di nou, pèp ayisyen an, m ap di nou yon bagay jodi a. Lè m te pran desizyon pou m ekipe peyi a, m pa t pran desizyon pou m te mete ekipman pou fè wout lakay pa m. M te pran desizyon pou te fè wout lakay pa w. E poutan, e poutan, lè m rive pou m jwenn livrezon rès ekipman sa yo, gon sèl bagay ki leve nan peyi a. Gen moun ki rele l peyi lòk. Chak moun ba l on non. Pèp la, m ta renmen nou gade gwosè ti rès la. Non, sa se ti rès la, ti rès ekipman yo wi. Ti rès la, wè gwosè li. Men ti rès ki t ap voye prezidan ale a, men ni, men ti rès la. Men nou goumen, nou fè rezistans, nou ret kanpe, van vante, dife pase, nou la, paske nou te konnen ti rès la se pou ou l t ap ye. Mieux vaut tard que jamais, apre 2 zan 10 mwa, izin yo rive, pèp la, si w estime ke li te pran tan, men m ap di nou, bon bagay toujou pran tan pou yo fèt. Izin sa a rive pou ale nan depatman Sant. Gwo teknisyen yo, gwo save yo pral konnen egzakteman sou ki rivyè ke l ap enstale. E gen moun ki di ke gon rivyè ki rele rivyè Wasèk, se m kwè se la ke Estrella gen enstalasyon pa l jodi a. La, l ap pi bon pou izin sa enstale. Men gen moun ki pale de rivyè Gaskòy. Sa vle di, gwo save nan ministè travo piblik pral konnen egzakteman ki kote izin depatman Sant lan pral enstale, ki pou fè e materyo de konstriksyon, nou vle pale de sab ak gravye, e pou asfat fèt pou depatman sa.